Se nan 1 Wa chapit 19, li ansanm avèk ou. Li di, Akab rapporta à Jézabel tout ce qu'avait fait Élie, et comment il avait tué par l'épée tous les prophètes. Jézabel envoya un message à Élie pour lui dire que les dieux me traitent dans toute leur rigueur. Si demain, à cette heure, je ne fais pas de ta vie ce que tu as fait de la vie de chacun d'eux. Élie se leva et s'en alla pour sauver sa vie. Ann ale nan vèsè 9 la. Et là, il entra dans la caverne et il passa la nuit. Et voici la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots. Que fais-tu ici, Élie? Il répondit, J'ai déployé mon zèle pour l'Éternel, le Dieu des armées, car les enfants d'Israël ont abandonné ton alliance. Ils ont renversé tes autels et ils ont tué par l'épée tes prophètes. Je suis resté moi seul et ils cherchent à m'ôter la vie. Amen. Ke Bondye beni. Amen. Nou di Bondye mèsi, e si l kapab ba nou chans, li kapab ba nou gras pou nou pale de la parole. Amen. La renmen chante sa ki di konsa. Pa gen tankou w Senyè Jezi. Tout sa w fè se defi pou tout lòt yo. Lanati pwouve l, lavi m konfime l. Pa janm manke souf pou menm yon segonn. Pi wo pase w, se ou k Bondye. M pa ka pa krent ou, lwanj pou ou. Kè mwen ak mwen, n ap met ansanm pou n chante, pou n di, pa gen rival. Alelouya. Pa gen tankou Senyè Jezi. Tout sa w fè se defi pou tout lòt yo. Lanati pwouve l, lavi m konfime l. Pa janm manke souf pou menm yon segonn. Pi wo pase w, se ou k Bondye. M pa ka pa krent ou, lwanj pou ou. Kè mwen ak mwen, n ap met ansanm pou n chante, pou n di w, ou pa gen rival. Amen. Ke Bondye beni. Amen. Nou tout ap tande mwen? Amen. Nou tout ap tande m? Amen. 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 So, e kòm mwen sot di w deja, Sè Dali gentan preche mesaj la. Ok, Sè Dali gentan preche mesaj la, kote ke nou pral gade, nou pral gade kote ke Eli, le prophète Élie, te pè pou vi li, li t al kache nan twou wòch. Ok, e ki sijè ke m ta kab genyen pou ou maten an? Ki jan de kretyen ke ou ye pandan ke ou nan twou wòch la? Amen. Amen. Ki jan de kretyen ke ou ye pandan ke ou nan twou wòch la? Pandan ke nou nan konfinman, m kwè, konfinman, nan mo fransè a, men pandan ke ou nan twou wòch la, m ap pale bon kreyòl, pandan ke ou nan twou wòch la, ki jan de kretyen ou ye? Se pa mwen menm, ou sot tande l nan priyè a, pandan ke nou dèyè mikwo sa a, n ap fè levanjil, ki jan de levanjil w ap fè? Ki jan de kretyen ke ou ye? Ki jan de pastè ke ou ye? Ki jan de fidèl ke ou ye? Ou konprann? Pandan ke nou pa ka rankontre youn avèk lòt, pandan ke nou pa ka ap jwenn youn avèk lòt. Si pandan w nan legliz la, w ap fè yon bagay, ou gen dwa wè pastè a kapab wè w. Ou konprann? Ou p ap fè sa ki pa bon an. Ou konprann? Ou p ap konpòte w mal. Menm lè pafwa lè moun nan legliz, li konpòte l mal, paske l toujou nan telefòn li, ou konprann? M pa pale w de frè Frantz ki konn nan telefòn li k ap regle bagay pwojeksyon, bagay non. Pou kè w pa deranje. Men, ou nan legliz la, ou nan telefòn ou ap tèks. Ou gen kè, ou resevwa yon tèks, ou tèks. Menm lè w konnen pastè a kapab wè w. Men kounye a la, pandan ke w nan twou wòch la, menm jan avèk Eliya, ou kache anndan lakay ou, ou dèyè yon telefòn, ou konprann? Pastè Loubè pa ka wè w, pastè Remon pa ka wè w pou yo obsève w. Ou konprann? Menm lè pandan m pral preche a, madanm mwen kouri di m mete yon kravat, m pa t gen kravat, li pa vle deranje pastè Loubè paske pastè Loubè ta ka rele mwen, li di m konsa, apa w pa t gen kravat frè Frantz? Ou konprann? Pou m pa deranje moun, mwen mete kravat la. Ou konprann? Sa vle di, pandan ke ou dèyè telefòn sa, pandan ke ou dèyè òdinatè a, ki jan de kretyen ke ou ye anndan lakay ou? Priyè a sot di l. Priyè a gentan preche pou nou menm. Se pa mwen menm non, se Sentespri Bondye. Paske pandan sèvant la ap priye a, epi gon bagay ki vin nan kè m, e kòmsi Bondye di konsa, ou konn sa k pase frè Frantz, ou pa bezwen pale anpil. M ap fè pou ou menm. M di, o mèsi Bondye. Ou konprann? M di konsa, men ki jan de mesaj, lè pastè Raymond di m pou m vin preche, m di ki jan de mesaj ke m pral preche? Paske nou nan yon sitiyasyon kote ke tout moun fèmen lakay yo, moun gen moun mouri, nou ap soufri, nou nan strès. Ki jan de mesaj frè Frantz pral preche pandan ke nou tande yon seri de mesaj deja ki konsole nou, Ou konprann? Ou tande de mesaj ki fè nou konnen ke nou gen viktwa sou kowona. Men, pandan ke nou fin konnen nou gen tout viktwa sa yo, kounye a, kisa ke nou fè avèk viktwa sa? Kijan ke nou konpòte nou? Ou menm ke Bondye ba w yon dènye chans, ki te gen kowonaviris sa, ou delivre, ki jan de kretyen ou vini? Èske ou toujou rete menm kretyen an? Sa yon kesyon ou kapab poze w. Mèsi Senyè. E sa yon kesyon frè Frantz ap poze tèt li. Èske frè Frantz toujou rete menm kretyen ke l te ye a apre ke Bondye fin ba w yon dezyèm chans? Ou menm ki t ap soufri avèk maladi sa a, ou menm ki gen yon moun ki te sibi de maladi sa a, kijan ke w konpòte w pandan ke w nan twou a? Ki jan de kretyen ke ou ye pandan ke ou dèyè telefòn sa a? Epi, pandan ke m jwenn mesaj sa a, epi m t ap poze Bondye yon kesyon. M di, Bondye, antanke yon predikatè, gen yon seri de bagay ki toujou ap monte nan tèt mwen. M di, bon, Bondye, èske moun ki pa vle mete yo kamera yo on, èske se yon bagay mal ke yo fè? Ou konprann? Menm jan ke disip yo te yon ti jan kirye lè yo te wè nèg la malad, epi li di, yo di, yo poze Jezi yon kesyon. Yo di Jezi, èske nèg sa k malad la, èske se paske paran l peche? Ou sinon, èske se li menm ki peche? Jezi te bay yon repons ki trè byen. Se pa li menm, se pa paran l, men se pou glwa Bondye kapab glorifye. Donk, ou menm ki pa vle mete kamera on, se pou moun pa wè w. Men, pandan ke ou dèyè kamera, kritik la moute nan kè mwen. M di, bon, poukisa yo pa vle mete kamera yo pou moun wè yo? Pandan yo nan legliz la, moun kapab wè yo. Epi Bondye ban m yon repons. Amen. Alelouya. Li di w konsa, Sonje fanm samaritèn nan. Li te di, li va rive yon lè ke sa ki va adore m, va adore m an espri e an verite. Epi, m poze tèt mwen yon kesyon, si m va adore an espri e an verite, se pa difèt ke m mete kamera m nan on pou moun kapab wè mwen, se sa k fè m ap adore Bondye. Mèsi Senyè. Sentespri Bondye di konsa, Frè Frantz, moun ki pa mete kamera l la, gen dwa ap adore Bondye pi byen ke ou menm ki mete kamera. Alelouya. Epi, se sa ki rive. Pafwa, li bon, se poutèt sa Sentespri Bondye, li pa janm kite pitit li nan erè. Mwen te nan diskisyon avèk madanm mwen, m di, men, poukisa moun yo pa mete kamera yo? Poukisa? Èske se yon bagay mal y ap fè? Ou sinon, èske se paske yo an slip sou yo, y ap tande pawòl Bondye? Ou konprann? Epi m di, bon, èske sa vle di respè? Epi Sentespri Bondye korije m. Li di konsa, ou konn sa k pase? Sa k va adore m yo, va adore m an espri e an verite. Se pa paske l pa mete kamera a, sa vle di ke l pa adore m. Paske pandan l pa gen kamera, l ap fè kè li devèse devan mwen, l ap chante, li pa bezwen moun tande l, paske pawòl Bondye di konsa, lè w ap priye, rantre nan chanm ou, fèmen kò w nan chanm ou poukont ou. Alelouya! Pa fè figi w fen, fèmen kò w nan chanm nan, ou menm sèl avèk Bondye ki konnen sa w ap regle. Ou pa bezwen mete kamera pou moun kapab tande sa ke w ap di, pou moun kapab wè sa ke w ap di. Men lòske ou fèmen kò w nan Alelouya. Ou kapab fèmen kò w nan chanm nan avèk Bondye, pou pa fè menm jan avèk Eli, pou al kache nan twou wòch la, pou bliye ki sa Bondye fè avè w deja, ki mèvèy ke Bondye fè pou ou. Men pandan ke w dèyè kamera, pandan ke w nan yon legliz an remote, e pa kamera ki pral fè ke w ap adore Bondye. Kamera pral fè w konnen ke w ap leve men w. Paske gen moun, pandan ke kamera la kapab on, li leve men l anlè pou l di Bondye mèsi. Pandan ke l nan legliz la, Amen. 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 Alelouya. Amen. Tout moun ap gade w pou leve men w anlè. E tandiske pawòl Bondye di konsa ke o non de Jezi, kote tout moun va tande non de Jezi, Au nom de Jésus, tout démon fléchi. Au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Tout démon fléchi. Epi, ou tande yon sèvitè k ap dirije sèvis la, li di konsa, le nom de Jésus est si doux. Men ou pa gentan anlè. Poukisa men ou pa gentan anlè? Ki jan de kretyen ke ou ye pandan ke ou fèmen nan twou wòch? Pandan ke ou fèmen nan chanm lakay ou a, ki jan de mari ke ou ye? Pandan ke ou fèmen nan twou wòch lakay ou a, ki jan de madanm ke ou ye? Ale! Alelouya. Pandan ke ou fèmen nan twou wòch lakay ou a, ki jan de pitit ke ou ye? Èske jan w te konn ap derespekte papa w la? Èske jan w te konn ap derespekte manman w lan? Èske w toujou menm timoun sa a? Alelouya. Gloire à Dieu. Donk, pandan ke w nan twou wòch la, èske jan de mari ke w ye a, èske menm mari ke w te ye nan zòn mwa jen yo, nan zòn mwa davril yo, Èske mwa fevriye yo, kounye a nou nan mwa me, pandan ke bagay la yon ti jan ap desann, Bondye paske w pa t kontakte kowonaviris, èske w ap gade yon moun ki te kontakte kowonaviris avèk yon move je? Monchè Senyè. Si Bondye ba w yon ti chans pou w kapab toujou rete nan kay la, ou fè yon semèn, 2 semèn nan kay la, kijan ke w aranje w avèk madanm nan? Alelouya. Kijan ke w aranje w avèk mesye a? M konprann frè m, sè m, ou pa t gen ti tan pou te kapab rete nan kay la. Men Bondye pèmèt kowonaviris la rantre pou w kapab fè 2 semèn, at least 2 semèn chita lakay ou pou w kapab ranje koze w. Amen. Jezi o! Se pa koze w ap ranje a, se pa koze madanm a mouche, men gen dwa se relasyon ke w genyen avèk pitit ou a, Bondye wè relasyon an bezwen ranje. Amen. Se sa. Mwen konprann pitit la te respekte w, pitit la te fè yon bagay ki pa t bon, men kounye a la, ou gen youn de semèn pou chita pou pale avèk timoun sa, èske w fè timoun sa, èske w pran l ou mete l chita pou pale ansanm avèk li? Amen. Mèsi Senyè. Èske paske timoun nan te derespekte w, ou itilize sa timoun nan te fè ke l te derespekte w la pou toujou gen yon dan kontre timoun sa? Pa bliye se pitit fi w li ye, pa bliye se pitit gason w li ye. Lòske ou gon bagay konsa, Bondye pèmèt kowonaviris la rive pou w kapab rantre nan twou wòch la menm jan avèk Eli pou al repare w. pou wè sa k ap prepare w la, ki jan w konpòte w antanke yon kretyen. Mèsi, Senyè. Mwen konnen w fèmen kamera, m pa kab wè. Men, èske w pratike ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité? An espri a, sa vle di ke espri a, li kapab, yo fè w konnen ke Bondye, Labib fè w konnen ke Bondye se yon Bondye omnisyan, omniprezan. Amen. Omnisyan, omniprezan, menm lè frè Frantz pa lakay ou dèyè konpitè a, menm lè frè Frantz pa lakay ou dèyè telefòn nan, men Bondye ap gade w. Menm lè pastè Lambert pa ka gade w pou l di w konsa, pa fè sa, pa fè sa, men ou gon w nèg ki pi di k ap gade w. Ou gon w Bondye omnisyan, omniprezan k ap gade w. Anvan ke Eli t al rantre nan twou wòch la, li te gentan wè Eli. Se poutèt sa voye yon zanj vin bay Eli manje. Pou Eli kapab pran fòs li. Eli bliye tout mèvèy Bondye fè avè li. Madanm pa la pou m Eli bliye tout lè, lòske l te mete l anfas li, anfas li, lè 450 pwofèt ki te devan Eli, Eli te genyen yo avèk laviktwa, kote ke yo t ap fè tout grimas yo, yo pa t ka fè dife desann sou otèl la, Eli annik leve men l anlè. Li di, Bondye, men jodi a ke tout moun ann Izrayèl pral konnen se ou menm Bondye. Gloire à Dieu. Dife kapab desann pou boule olokos la. Dife te desann. Men sonje, lè ou te konn mande Bondye yon bagay, Bondye te konn reponn ou. Se pa paske kounye a kowonaviris ou fèmen anndan kay la, pou pa priye Bondye ankò. Se pa paske gen pwoblèm nan, ou pa ka sòti pou w wè legliz la, ou santi w pèdi lafwa, kretyen. Chè Senyè. Yo wè. Se pa tanp lan, se pa kote legliz la ye a, non. Se nou menm ki legliz la. Se vre. Se nou menm ki legliz la. Paske ou pa ka wè Sali, ou pa ka wè Frè Frantz, ou pa ka wè Pastè Loubè, ou pa ka wè nenpòt lòt moun. Epi, pandan ke w fèmen anndan lakay ou a, ou pèdi lafwa. Ou abandone. Ou pa ouvri Bib ou ankò. Amen. Ou pa priye Bondye ankò. Ou dekouraje. Gen ki abandone Bondye paske yon matant mouri nan kowonaviris, paske yon tantin mouri nan kowonaviris, paske yon zanmi mouri nan kowonaviris. Yo sòti pou yo curse Bondye. Ou menm ki jèn, k ap tande m la, Bondye sa n ap sèvi a, kèlkeswa sa ki pase, kèlkeswa konbyen milyon moun ki mouri, kèlkeswa moun ki tonbe, il est le même Dieu d'hier, aujourd'hui et éternellement. Alelouya. Pa fè menm jan avèk Eli. Pa mande lanmò. Wi, Senyè. Parce qu'il est le même Dieu d'hier, aujourd'hui et éternellement. Menm sa l te konn fè ansanm avèk ou, lè w te konn fè efò pou w mete gaz nan machin ou, pou w ale legliz la, menm efò ke w fè pou w ouvè òdinatè a, pou w branche an liy nan, Letènèl kapab fè menm efò a ansanm avèk ou. Il est le même Dieu aujourd'hui et éternellement. So Eli nan twou wòch la, Eli mande lanmò. Eli gon yon travay espesyal li voye, Bondye gon travay espesyal li voye Eli al fè, epi Eli rive nan chemen, Eli tande Jezabèl sòti pou touye li, li dekouraje. Konbyen nan nou menm nou tande lè ènmi an dèyè do nou? Lè w tande yon moun pa vle wè w, ou di m pap vin nan legliz sa ankò. Gen lòt ki gen pwoblèm ansanm avèk ou, o m pap branche ankò. Bon moun sa yo, lè bagay la ap fèt, li toujou ap fè bri. Se yon bagay teknoloji li ye. Depi yon moun fon erè, li mete mikwo li epi gen bri dèyè li, se nòmal pou pwoblèm nan fèt. Se menm jan lè nou Alelouya! Pede pale anpil, se menm bagay la. Amen. Se menm teren an li ye. Pa di oh bagay sa pa bon, bagay sa, nou toujou tonbe ap kritike. Pandan nou nan twou wòch la, ki jan de kretyen ou ye? Chè Senyè. Èske w se yon kretyen, menm jan avèk Eli, kote ke Bondye voye w al goumen, Bondye voye w, Bondye gon tach byen detèmine pou ou menm. Epi w rive yon kote, ou afebli. Kote Ezayi ki di konsa, il donne de la force à celui qui est fatigué. Alléluia. De celui qui tombe en défaillance. Alléluia. E se la, ou menm ki jèn jodi a, ou gen dwa fatige nan bagay sa. Ou santi w dekouraje. Gen lontan ou pa sòti. Gen lontan ou pa al wè zanmi w. Gen lontan ou menm pa al nan bar. Men, n ap tande frè Frantz di bar, ou di, o frè Frantz, o, kretyen yo konn al nan bar? Ah, sa vle di, jèn yo pa konn al nan bar? Non, yo pa konn al nan bar. Yes, kapab gen de fwa ki konn al nan bar. Men, se pa paske ou pa gen posibilite pou al wè zanmi w, se pa paske ou poko gen posibilite pou al wè zanmi w, epi yo ouvè peyi a, epi ou pran lage. Mwen menm ki fè, ki travay nan lari a, mwen wè lajenès la pèdi, Bondye papa mwen. Pandan yo ouvè peyi sa, moun yo pèdi. Paske toutouni. Y ap bwè tafya nan mitan lari, paske yo oblije rete 6 pye de lòt. Yo nan mitan lari, y ap bwè tafya. Lapolis antrave. Pandan gen pwoblèm sa, ou pa wè sa k gen pou fè, polisye al touye yon nèg nwa, mete plis pwoblèm sou yon maladi kounye a vin gen yon kansè. Senyè. Jezi. Èske sa pa di w anyen? Oh! Èske sa pa di w anyen? Sa pa fè w panse avèk Matye 24? Sa pa di w anyen? Ebyen, se moman ke lafwa w ap teste. Se nan moman sa ke lafwa w ap teste. Pa gade tout bagay k ap pase nan peyi yo pou lafwa w desann. Okontrè, se moman sa pou lafwa w monte. Paske Bondye te gentan anonse tout bagay sa yo. Poukisa m ap touye tèt mwen? Li di, ne se trouble point. Croyez en Dieu, mon Père, et croyez en moi, le Fils, ki te vin mouri pou ou menm. Se pandan ke w nan twou wòch la, mwen pou rezilta pou ou menm. Rezilta ke m gen pou ou menm, nou te etidye l avèk lajenès maten an, kote ke Kalèb avèk Jozye te genyen yon opinyon diferan. Amen. Kalèb avèk Jozye te gen yon opinyon. Kote ke Moyiz mande 12, yon grenn moun nan chak tribi yo pou al vizite Kanaran. Epi lè mesye yo tounen, yo pote yon rapò. So, mesye yo di, monchè, vil la bèl se vre. Gen anpil bèl bagay. Men, nou wè mesye Anak yo, mesye sa yo twò wo pou nou menm. M pa kwè nou ka goumen ansanm avèk yo. Men pandan ke w nan twou wòch la, èske w wè maladi kowona a pi fò ke Bondye? Ou wè maladi kowona a pi fò ke Bondye? Ou menm Bondye te delivre w de maladi kowona, ok m dakò ou gen yon matant ki mouri. Èske w ap pèdi lafwa nan Bondye sa? So kounye a la, rapò a mesye yo pote a, yo bay tout bagay, yo wè bagay yo bèl, se vre, men poukisa w pa rete avèk sa k bèl la? Poukisa w pa rete sonje sa Bondye te konn fè pou ou oparavan an? Se teste. Nou gon tès, nou nan yon tès la. E tès sa, se prepare pou nou prepare nou. Paske nou bèl vini avèk Amòs. Amòs sa, prepare w pou al rankontre Senyè la. Se nan preparasyon ke nou ye la kounye a. Alelouya. Sa di, lòske tout bagay sa yo ap repete, se kounye a la pou fè reviv Labib. Si w pa t konn ouvè Bib ou, pandan ke w nan twou wòch la, Bondye ba w posibilite pou chita pou ouvri Labib ou. Èske w ouvri Labib ou? Alelouya. Èske w tann chak tan se lè yon moun ap preche pou tande l di yon vèsè biblik, èske w chita pou li Labib? Ok, m dakò, pandan ke w ap tande dèyè telefòn nan, ou gen libète, ou gen lib abit pou fèmen kamera, pou fèmen telefòn nan, ou dekonekte, paske m pa ka tande nonm sa k ap pale la nan tèt mwen an. Ok, m dakò, paske w fèt avèk tout lib abit ou, men pa bliye, se te lib abit sa ki te lage Adan e Èv nan pwoblèm. Alelouya! Bondye kite w avèk lib abit ou pou w kapab fè sa w vle. Li pa, Bondye pa yon Bondye tonton makout. Li pa fòse w fè anyen. Men se ou menm ki pou gade sa Bondye fè pou ou menm. Afè avèk Èv, Bondye mete yo nan yon jaden Dedenn. Li di yo konsa, mwen ba w tout bagay la ki bon pou manje, men kanta pou sa, pa manyen. Yo te gen lib abit yo, yo tande yon ènmi ki vin, ki kont Bondye, ki di konsa, O, Bondye di w pa manyen sa, si w manyen li, si w manje l, w ap gen konesans avèk byen lemal. Yo kite lib abit yo, yo kite mwayen pou yo kapab gen pouvwa atake yo, sa pèmèt ke yo tonbe. Sa fè ke n ap peye sa jiskaprezan. Gen pil vye maladi k ap vini. Lè fanm nan ap akouche, li akouche avèk doulè. Men malgre tou, sa ki pa Bondye yo, lè y ap akouche, yo akouche san doulè. Se imen nou ye, nou kapab gen yon ti bagay. Men Bondye pèmèt ou akouche san kouto. Si w akouche avèk kouto tou, Bondye repare w. Amen. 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 Pandan w nan twou wòch la, ki jan de kretyen ou ye? Yes, yes. Ki jan de kretyen? Èske w se yon kretyen ki itilize moman sa a pou rekonsilye avèk yon moun ke w pa t byen? Èske w bay moun nan yon kout fil pou di entèl, kòman w ye nan moman sa a? Nan moman ke moun ap mouri, moun ap tonbe, èske w rele yon ènmi? Èske w rele yon moun ke w pa wè lontan? Èske w rele ou menm ki pastè? Èske w rele yon pastè w pa wè depi lontan, ke w konnen ki granmoun? Èske w rele li pou mande l kòman l ye? Pou wè si l pa mouri? Ou konprann? Se pa pandan nouvèl la eklate a, epi ou ta gen mwayen pou ta rele moun sa pou pale avè l, ou byen petèt ou te gen dwa rekonsilye avèk moun sa pandan l avan l ale. Pastè Enòk se premye moun ki te gen dwa pa renmen pastè Enòk pou lapawòl li, epi yo pa t gentan rele l pou yo pale avè l. Men pastè Enòk li menm, li te gen dwa gen mwayen pou l ale nan lapè avèk Bondye. Yes, Senyè. Li te gen dwa gen mwayen, paske mwen pa konnen fwa li, m konnen se yon sèvitè Bondye li t ap sèvi Bondye, men se li menm avèk Bondye ki konn afè yo. Alelouya. Ki jan de kretyen w ye pandan ke w nan twou a? Jodi a m pa vin ba w 10, 15 minit mesaj. Mwen vini pou m pale avè w. Letènèl voye pawòl ba ou. Priyè a sot fèt. Kounye a w ap tande lapawòl. Ki jan de kretyen w ye pandan ke w nan konfinman an? So, lè ke w ta pral pase nan trafik la pou w tounen lakay ou, n ap itilize lè sa pou n tande pawòl Bondye. Ki jan de kretyen w ye pandan ke w fèmen anndan lakay ou a? Èske nan kò w la kounye a gon bagay k ap moute pou di nèg sa sispann pale la non, mwen gon manje pou m al manje la, m tou dèyè a grangou. Kretyen ke w Ok, ye. frè Frantz, tèt chaje. Amen. Ki jan de kretyen ke w ye? Paske pandan ke gen legliz an liy sa, se pa de vye kritik non, pa moute nan tèt moun. Come on now, come on. Bondye di mèsi. Ah, se pa de vye kritik ki pa moute nan tèt moun. So, pandan ke ou nan kay la, 2 semèn nan fini, kounye a w ap retounen travay. Èske tout bagay yo tounen menm jan yo te ye yè? Èske w pa t itilize 2 semèn sa a, lè w fin rekonsilye avèk moun nan, èske pa gon bòn vi kounye a? Èske w pa gon bòn vi kounye a avèk frè a? Èske w pa gon bòn vi kounye a avèk sè a? Kijan w ye? Kijan relasyon w ye kounye a avèk Bondye? Èske pandan ke w nan twou wòch la, èske w ouvè labib ou? Èske w li la Bible de Dieu? Èske w li la parole de Dieu? Li di la parole a été faite chair, li abite nan ou menm. Li pwomèt ou l ap voye yon konsolatè ki se le Sentespri Bondye. Èske w pa janm kite yon jou pou Sentespri Bondye di w konsa, ouvri Bib la, li sa a non. Se vre. Wi, Senyè. Sentespri sa ki rele Emmanuel la, Dieu est avec nous an. Pandan ke Bondye ansanm avèk ou, èske lè Bondye ap rale ke wòb ou pou l di w konsa, pa fè sa, pa di sa? Èske w aksepte Lesentespri di w sa w pou fè? Èske w kite Lesentespri pale avè w? Èske w kite Lesentespri dirije w? Paske Timote fè nou konnen ke pawòl la la pou li dirije, pou l konseye. Èske w kite lapawòl Bondye konseye w pandan ke w ap tande pawòl la la? Èske w pa kite l rantre nan zòrèy goch, tounen nan zòrèy dwat? Èske w pa kite l tonbe nan zòrèy dwat, vire nan zòrèy goch? Èske w tande pawòl Bondye? Pandan w ap tande frè Salnav k ap fè lekòl di dimanch, èske w kenbe yon pawòl? Chè Senyè. Èske w kenbe yon tèks dò pandan ke w chita lakay ou a? Èske w kenbe yon tèks dò? Pale avè m. Bondye beni w. Amen. Bondye beni w. Amen. Amen. Pandan ke w nan legliz pa remote, ki relasyon w avèk Bondye? Ki jan de kretyen ke w ye? Ebyen Bondye voye mesaj sa pou ou jodi a pou w kapab, si w pa t gon bòn relasyon avèk Bondye, si pandan ke tout pwoblèm sa yo vini, relasyon Gade pou w wè jan relasyon an chanje a, èske se bon l vin pi bon ou sinon gon ti bagay ou bezwen korije? Ebyen mesaj sa se pou ou li ye jodi a. Mesaj sa se pou ou li ye maten an. Pou w regade relasyon w avèk Bondye. Pandan ke w ap prepare w a la rankont de ton Dieu a, ou pa, antanke yon epouz, fò w prepare w mete bèl rad ou sou ou. Fò w prepare w pou mete, pou w voye dray sa nan dray. Wòb sa w pral mete antanke epouz la, ou konprann, fò w voye rad sa nan dray. Fò w mete lwil nan lanp ou. Èske w kòmanse ap fè rechèch pou w gade pou w wè ki kote w ap jwenn lwil? Chè Senyè. Lwil la pa fasil. Paske mesaj k ap preche kounye a, se pou yo kapab, se menm mesaj pwosperite a ki toujou ap preche, pou ke yo kapab fè ti transfè a. Jesus. Sou kont legliz la. Mesye, gwo legliz yo, yo fè anpil defisi, ou tande jan y ap plenyen, yo fè defisi, pa ka gen milyon ankò. Tè a pa konte. Yo toujou ap preche jan de mesaj sa yo pou yo kapab rale moun yo, kounye a yo kapab di a bagay la fèt pi fasil, kounye a la nan zèl ou nan yon segonn ou peye yon moun. Pa gen tann aprè de 3 jou ankò. So, pandan ke ou nan twou wòch la, ki jan de kretyen ou ye? Chè Senyè. Pawòl la di, Letènèl ba mwen pou apòte sa bòn nouvèl. Men w ap resevwa bòn nouvèl sa a. Ki jan w ap resevwa bòn nouvèl sa a? Bòn nouvèl la, Jezi ap vini, men èske w prepare w pou w tann Jezi sa a? Jezi! Chè Senyè. N ap tande Jezi ap vini chak jou, men èske w prepare w pou w resevwa l? Mwen menm ki te pran kowonaviris la, si m ta ale pandan m te sou kabann lopital la, èske Bondye t ap jwenn mwen prè? Kòman? Tankou m di sa deja, byen petèt ke Bondye wè m potko prè, li pa t kite m ale, enben li ban m yon dezyèm chans. Mwen pa vle vann Bondye m sa pou anyen. Chè Senyè. Sa di, pandan m gen dezyèm chans sa, m ap fè tout sa m kapab pou m itilize dezyèm chans sa. Pou m ka Alelouya. Moun ke Bondye vle m ye a. Se yon kout klòch ke Bondye ban mwen. Li di frè Frantz ou potko prè pou ale, m pa ka pran w frè mwen. Pou sa w pase nan levanjil, m pa ka pran w kounya la frè m. An tounen toujou, an prepare m. M di Bondye mèsi, li voye m vin prepare m. Men pandan Bondye voye m vin prepare m nan, li voye m vin prepare m. Pandansetan, li prepare m pou m pote labòn nouvèl. Alelouya! Jezi Kris, pou m di w jodi a, mwen kapab la dèyè mikwo a, si m vivan toujou, se gras a Letènèl. Mwen kapab. Alelouya! Amèn! Se pou ou menm, se pou m preche mesaj pou w kapab konvèti. Si w te konvèti, ou te lage Bondye pandan bagay kowonaviris la vini an, se pou w kapab prepare w pou w kapab al rankontre Bondye w la. Mèsi Senyè. M pa ka pè. pou m preche lapawòl Bondye. M pa ka pè kèlkeswa sa ke ou panse. Dezyèm chans sa ke m genyen an, mwen p ap jwe avè l, kretyen. Alelouya. E m ta swete dezyèm chans sa ke w genyen an, ou menm pa jwe avè l tou. Pa jwe avèk dezyèm chans sa. Gade lavi w pou w wè. Si w te pran kowonaviris, ou te mouri, èske ou ta pral jwenn Bondye? Èske w ta prepare pou lòske son twonpèt la ta rive, pou zòrèy w pa ta bouche? Au premier son de la trompette, les morts en Christ. Èske w ta mouri an Kris? Se vre. Èske w ta kapab tande le son de la trompette? Gade vi w pou w wè. Ooh, Senyè. Ou t ap gen yon dezyèm chans. Alelouya. Matant lan, rekonsilye avè li. Se nan menm kay la l ap viv avè w, kretyen. Kòman fè nou nan yon imam tout lasent jounen? Si kowonaviris la te pran w, ou te mouri, èske ou t ap gen mwayen pou le son de la trompette la sone pou les morts en Christ? Èske w t ap mouri nan Kris? Ou sinon èske w t ap mouri nan kay ke w genyen an? Kay sa k fè w fè kòlè an? Kay sa moun ap pede sal tout lasent jounen epi y ap fè w fè kòlè a? Èske w t ap kite kay sa mennen w anba tè pou w pa resisite au jour de la trompette? Pale avè m. Si yon bagay te rive pandan ke ou te fè kòlè a, ou te mouri ba pou ba. Bondye pa t ap resevwa w. Mèsi sè mwen. Bondye pa t ap resevwa w avèk kòlè. Ou pral di mwen, frè Frantz, yon sèl ti kòlè wi m te fè. Bondye pa t ap resevwa w. Ki Bondye ki di w konsa? Pa al dòmi avèk kòlè a sou lestomak ou. Alelouya. Avèk peyi w la. Ale pale avè m non. Men labib di w pou rekonsilye avèk ènmi w lan. Pa al dòmi avèk kolè, se paske pandan ke w ap dòmi avèk kolè la, danje lanmò a ka pase. Men si anje lanmò a pase pandan ke w al dòmi avèk kolè la, kòman Bondye ap jwenn ou? Li pa prese. Pale avè m. Preach. Reflechi lavi w pou w wè. Reflechi lavi w pou w wè. Jezi! Ki bagay ap ba w pwoblèm? Reflechi lavi w. Se moman sa si w gen yon dezyèm chans pou mande Bondye pou chanje vi w pandan ke w nan twou wòch la. Pou vini yon lòt kretyen. Pou pa menm kretyen ki konn ap pran machin ou ale nan legliz la, epi pandan w rive nan legliz la, nenpòt ti bagay deranje w. Kounya la, ou pa jwenn ti bagay la pou deranje w nan legliz la. Ou pa wè mikwo a pa ranje byen. Ou pa wè spikè a pa ranje byen. Kounya se sa k ap deranje w. Èske w ap kite kay la deranje w? Epi si sa ba w pwoblèm pou fè w pèdi lafwa w. W ap kite madanm nan ba w pwoblèm pou fè w pèdi lafwa w. W ap kite mari a ba w pwoblèm paske mari a pa vle vin dèyè mikwo a pou moun kapab wè l, vin dèyè kamera a pou moun kapab wè l. Èske w ap kite sa ba w pwoblèm? Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. L'Éternel. Paske se moman sa pandan w nan twou wòch la, ou gen dèyè lòt bagay ki ap devlope lakay ou, pou chanje ki tip de kretyen ou ye, pou si pitit ou pa t prè Bondye, pou ramne pitit ou prè Bondye. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Si madanm nan pa t prè Bondye, pou ramne li prè Bondye. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Kounye a w nan twou wòch la, se pa legliz la w ye. Ou mete lòd lakay ou antanke lidè. On mèt ou ye. E poutan. Kounye a ou pa nan legliz. Ou pa gen yon pakèt moun ki sou do w k ap ba w pwoblèm. Ki jan w ap mete lòd lakay ou antanke Pandan ke w nan twou wòch la, ki jan de kretyen ou ye? Ki jan de pastè ou ye? Ki jan de predikatè ke w ye? Ou menm ki gen dènye chans, ki sa w fè avèk dènye chans sa? E vre. Ki sa w fè avèk dènye chans sa? Èske w ap itilize dènye chans sa pou plenyen nan pye Bondye? Anpil fwa n ap priye, nou nonmen kowonaviris plis Ke nou nonmen le nom de Jésus. Se vre. Rony, la. Sa. Pa Bondye glwa. Ok. Amen. W ap tande mesaj sa. Si Bondye kenbe kè w pou pa dekonekte, fè lapè avèk Bondye. W ap tande pou konn kiyès ou ye. Èske w pèdi lafwa pandan ke w pa vin legliz la? Pandan ke se nan telefòn pou mete, pou kapab tande, èske w annik konekte telefòn nan epi w al regle zafè w? M dakò w gen dwa konekte telefòn nan al regle zafè w, men èske w ap tande? Èske zòrèy w ap tande sa k ap di a? Tande sa k ap di a pou mete l an pratik? Elas. Sonje Mari avèk Mat. Jezi ap bay pawòl la, y ap preche. Li menm l al regle koze, koze lakay, koze kizin, koze bagay. Epi l ap di, Jezi, fè Mari vin ede m non. Men Jezi di, ou kontan. Mari Se sa. Paske l konnen pawòl Bondye se lavi. Epi pandan w ap tande pawòl sa, èske w annik ploge telefòn nan, ou di nonm sa toujou gon bagay l ap vin pale. Ou vin pou al regle koze w. Se yon chwa ke w fè. C'est votre choix. Alelouya. Se pa ka di w anyen. C'est votre choix. Ou gen lib abit pou fè sa w vle. Amen, amen, amen. Amen. Ou gen lib abit pou fè sa w vle. Men se ke Bondye beni w. Ke Bondye beni nou. Amen. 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 Rete la nan twòn. Tout sa w poko rete avèk Bondye, pa sòti nan twou wòch la. Amen. Paske w pa ka poze difikilte. Pandan ke w nan twou wòch la, toutan w poko rete koze w avèk Bondye, pa sòti nan twou wòch la. Paske deyò a pi di. Paul apot di kretyen, toutan w poko regle koze w avèk Bondye, rete nan twou wòch la. Lè w renouvle relasyon w avèk Bondye, lè w konnen kiyès ki Bondye a, lè w konnen se Bondye ki te ba w lavi, se avan ba w lavi. Mwen prè pou m sòti. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Pa tande yon moun ki di, oh, kowonaviris pase, yo pral reouvè legliz, epi w pote twal ou deyò, sòti, epi pou kowonaviris touye w, bon, ou pa menm ka jwenn avèk Bondye. Rete nan twou wòch kote w ye a, kèlkeswa sa gouvènman di, kèlkeswa sa moun di, rete nan twou wòch kote w ye a, renouvle relasyon avèk Bondye, wè kòman ke ou si w amè avèk lespri de lespri. Mete le fruit de l'esprit lakay ou. Si w genyen plent lajistis la nan lestomak ou, lè kowona frape w, pou l konn kote l pral frape, l ap frape sou plent lajistis. Ou se yon moun ki jis, ou pa yon moun k ap fè bagay manti, ou pa yon moun k ap fè bagay ki pa bon, ou pa yon moun k ap vòlè bagay moun, ou pa yon moun ki nan hing hang avèk moun, ou pa yon moun kèlkeswa sa moun nan di w, ou gentan gen pwoblèm avè l, ou rayi l, ou kenbe l nan kè w, toutan diri pa tonbe sou lestomak ou. Rete nan twou wòch kote w ye a. Renouvle relasyon w avèk Bondye. Ou poko prè pou sòti. Tout tan ou poko ka amè w avèk le fruit de l'esprit pou sispann gade bagay moun, pou gen anvi bagay moun, epi pou al touye tèt ou pou al achte li pandan ke finans ou pa menm bon, rete nan twou wòch la. Amen. Amen wi. Pou sonje Amen. Bondye, pou Bondye kapab fè w, pou Bondye kapab modle w. Amen, amen. Avèk Samuel, li te mete li, li te mete bò kote Eli, li te mete l ap dòmi nan pye Eli, pou Bondye te kapab prepare Samuel. Se sa k fè, Pastè Lubin ap repete sa tout lasent jounen. Samuel di konsa, Jusqu'ici, L'éternel, tu nous as secourus. Se paske malgre Samuel te byen prepare pandan l te nan twou wòch la. Samuel te byen prepare pandan l te nan twou wòch la. Pa gen anyen k ka ebranle Samuel. Li di w jiskisi, malgre pwoblèm, malgre lè difikilte, pandan ke w nan twou wòch la, rete pou Bondye kapab prepare w, pa sòti deyò, jiskaske ou fè lapè avèk Bondye. Si w se te yon kretyen, ou te dekouraje, retounen an relasyon avèk Bondye. Ke Bondye beni w. Amen, amen, amen.